Bon, wi, mwen retounen, mwen retounen, e nou kontan, nou ansanm avè ou, fò n di byen, se, ou konnen teknisyen yo pa tèlman fò, epi teknisyen sanse ap fè anpil teknik, finalman, nou ap rekòde, epi pou nou al voye nou nan YouTube, Daily Blessing TV. Mezanmi, mwen salye nou nan non Senyè Jezikri, ou sou emisyon pa w la, L'honneur à la parole. Ebyen, se konsa nou kontan pou nou ansanm avè ou, e n ap raple w, ou genyen ekip solid la ansanm avè w, se Frè Dimanche, epi nou genyen Sè Dalila Richardson. Here we go. Se konsa nou kontan, pa bliye emisyon sa a, se yon emisyon ki pase e chak lè sa a, le lendi, e nan lè sa a, e nou sanse moute e pou nou pale de tout bagay ki nou kwè ke k ap itil. E Sè Dalila priye deja, nou kwè nan Bondye, e nou kwè ke pa lapriyè ke Bondye li menm l ap ede nou. Pa bliye ke ou sou Radio Fraternité FM, se yon emisyon ki Radio Fraternité FM e Daily Blessing TV, oubyen nou te ka di DBTV, nou mete ansanm e pou nou pale e sou tout bagay nou panse k ap itil sosyete a, e sa ki an premyè pozisyon, nou pale e levanjil e nou pou nou fè levanjil la ale pli wo, pli lwen, e se nan optik sa nou menm nou vini pou nou sanse ede w de tout fason nou panse ke k ap ede w. E nou kontan pou nou ansanm avè w. Kounye a la a, ou pral gen opòtinite, ou kapab al nan DBTV e nou pral eksplike w kòman ou kapab pran, monte sou chanèl nou an. Depi ou Google, ou al nan Google, ou make, oubyen ou tape, oubyen ou ekri. Nou di byen, gen de fwa n ap pale kreyòl, nou gen yon fason nou pale isi, se, bagay yo chanje nan men nou. Defwa lè pou nou di ekri, nou di tape, oubyen, bon, mezanmi, padone nou. Ebyen, bon, bagay yo konplike nan men nou. E sa fè ou ka jwenn kèk mo n ap pale ki anglè, byen ke mwen menm m pa renmen sa. Mwen menm lè m ap pale kreyòl, m bay 100% kreyòl mwen, se konsa m renmen li. Men kanmenm, w ap ka konprann tou lè gen kèk ti mo ki echape. Men w ap padone nou paske nou konprann ke, bon, hey, nou konnen frè, sè nou ayisyen yo, yo pale tout lang. Y ap konprann nou. E jan nou di an, emisyon sa a avèk nou an patnè avèk Radio Fraternité FM. E objektif la, se ede kominote nou, ede pèp ayisyen an, e de tout fason nou panse ke nou kapab ede yo, ki kab itil yo, ebyen se nan objektif sa nou fè emisyon sa a. Emisyon sa a rele L'honneur à la parole e w ap ka monte sou DBTV FR nan YouTube, ebyen w ap jwenn nou, epi se konsa w ap kapab abòne ansanm avè nou pou chak fwa nou monte pou tande, pataje emisyon an. Kòm di w sa, se yon emisyon ki rich anpil, ki gen anpil bagay ke nou pote ladan li. E sa ki enpòtan an, an premye, nou pataje pawòl Bondye ansanm avè w, ke nou te ka di yon vèsè jounalye. Lè nou rantre, nou pataje yon vèsè biblik ansanm avè w ke nou rele pen de vi. Pawòl Bondye ke w ap bezwen l an tout tan. E nou pa ka vrèman pale pou nou pa pataje ansanm avè w. E dezyèm bagay ke emisyon an pote tou, se ke nou genyen yon ekspè nan matyè a, se Sè Dalila, ki pral pale ansanm avè w pou l eksplike w kòman lè w ap sòti, kòman pou w konpòte w, sitou avèk patnè yo. Se yon emisyon, kòm di w byen, se yon emisyon nou te ka di ki baze sou relasyon imèn. Kote ke nou pale de partnership. De tout fason, nou pale de entimite, lè w ap sòti, lè w ap date, oubyen nou te ka di lè ou gen randevou avèk ti kopen ou, oubyen mennaj ou, oubyen madanm ou, oubyen moun ou pral rankontre yon premyè fwa. So, sa vle di, se yon, m te ka di, se yon kolosal, se yon melanj ke nou ta renmen tout moun konpòte yo yon fason ki byen nan sosyete a, oubyen nou te ka di tou, se yon emisyon tou senpleman ki baze tou sou savwa viv. Bon, si nou te ka sèlman itilize mo sa a, nou panse ke w ap ka konprann sou kisa emisyon an baze. Ou menm, petèt, ou gen dwa gen yon moun, ou pa konn kòman pou konpòte w, oubyen lè w ap sòti avè l, oubyen kisa ou ta expect de moun nan, kisa moun nan expect de ou menm. Se tout bagay sa yo, Sè Dalila li menm, m te ka di, se metrès nan bagay sa a. Ebyen, li menm l ap detaye. Bon, pa bliye, se fi, fi sitou, yo gen sekrè, yo konn bagay yo, yo gen yon fason, sa yo konnen, sa vle di sekrè fi pral pataje nan emisyon sa a. Ou menm ki gason ki bezwen konn sekrè fi, emisyon sa se pou ou, fò tande li. Ebyen, ou menm fi ki ta bezwen konnen sekrè gason tou, paske mwen menm, hey, m pa twò fò, men m ap fè kèk kout bèk, ou konprann? So, hey, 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 ou konprann? So, m la pou m pale, pou m defann mesye yo tou, pou m defann fi yo, paske mwen sanse rete net la, ou konprann? Mwen nan mitan, m ap abitre bagay yo. So, se konsa l ye, se yon emisyon, m te ka di, ki rich, e kote ke ou menm, ou gen menm opòtinite, e nan emisyon sa a, ou kapab rele, ou kapab bay pwendvi ou, ou ka pale eksperyans ou. So, ou genyen opòtinite, se sa k fè emisyon an rele L'honneur à la parole. Sa vle di ou genyen opòtinite ou menm pou pale. Radyo Fratènite, nou toujou di sa, li trè enpòtan pou ekoute radyo sa a. E se yon estasyon radyo. Kòman pou pran li? Ou sèlman ou download yon app ki rele Simply Radio. Ebyen, nou te ka di Simply, SIMPLY Radio. So, Simply Radio, depi w download app sa a, ebyen, se nan app sa a, prèske tout radyo nan mond lan, ou kapab pran l alèz. Ebyen, lè w fin download app lan, ebyen, kounye a la, ou sèlman ale, ou tape Radyo Fratènite FM Kissimmee. Ebyen, depi w fin fè sa, ebyen bon, ou deja nan radyo a, ou klike sou li, ebyen bon, ou nan radyo a. Ebyen, bon, jan nou di an, nou vin mete l pi fasil sou ou, ou kapab sèlman moute nan Google oubyen w al nan YouTube, ou tape Daily, DAILY, Blessings, BLESSINGS, TV, se TV, FR. So, depi w al nan Google, ou tape sa, ebyen, w ap wè stasyon an. Men se konsa ou sanse ansanm avè nou, ou abòne, ou fò se youn nan follower yo, pataje emisyon an, ebyen, se konsa chanèl la ap grandi. Men fò m di w byen, Bondye fè nou gras, nou ap avanse timidman, men avèk siksè. Mezanmi, nou kontan ankò pou nou di w byen, nou ansanm avè ou. Pa bliye nan emisyon sa a, e gen yon moman ki pral rive, ou gen dwa pa tande mwen, paske mwen gen kèk bagay nou toujou ap fè. Konnen se teknisyen, lòt bagay k ap fèt. Se bèl sè Dalila li menm ki pral sanse rete avè w pou ba w tout bagay. Sè Dalila, m konnen li chaje la, li pral vide sou ou. Men, avan l vide sou ou, pran m pataje vèsè biblik avè w. E nou di byen, la parole divine, le pain de vie, e n ap bezwen l pou nou manje chak jou. Ebyen, vèsè ke mwen genyen m pataje ansanm avè nou, li twouve nan Ezayi premye, vèsè 17. Bon, mwen pa gen Bib la ansanm avè m egzakteman, men mwen ka di w, mwen ka rezime ki sa l di. Nan Ezayi premye, vèsè 17, epi m ap li l pou nou. Mwen pral fè efò pou m li l pou nou, paske li bon pou nou bay bagay la jan l ye a. E menm lè Bib mwen an, se yon Bib ki ann anglè, men m ap kapab degaje m pou m di w ki sa l di. Li di ke pou nou aprann fè bagay ki dwat, chèche lajistis. Li di defann moun ki oprese yo, sa vle di moun k ap soufri yo, pou nou defann yo. Epi li kontinye pou di, pran kòz yo. Pran kòz moun ki òfelen yo. Pran kòz moun ki òfelen yo, sa vle di moun ki pa gen papa yo. Epi, li di pou nou pran kòz moun ki vèv yo. Pa bliye nan sosyete, nan tout lemonn antye, de moun sa yo, se yo menm ki toujou plis soufri. Se moun ki pa gen papa yo, òfelen yo, sa nou rele òfelen, òfelin, ebyen, moun tou ki pèdi mari yo, fi sa yo, ki rantre nan laj, le pli souvan, se la moun ki pa gen kè yo, men se moun sa yo, se yo menm ki toujou sible, se yo menm yo pran avantaj pou yo. Pawòl Bondye mande pou nou kanpe pou yo. Nou te pale otrefwa kote ke nan liv Pwovèb la, li di pou nou kanpe, pou nou pale pou moun ki pa gen pawòl yo. Mwen tande sa toutan. Yon seri de moun ki anndan asanble legliz yo, ki di byen, kretyen pa ka pale de politik. Si yon gouvènman ap fè sa ki pa bon, depi w pale, ou al pale, w ap di gouvènman an pa fè sa ki pa bon, depi w al di sa sèlman, se nan politik w ap rantre. Ebyen, m ap di moun sa yo, sispann avèk bagay sa a. Lè yon gouvènman ap pyetine, yon gouvènman k ap kraze pèp li, yon gouvènman k ap fè sa k pa bon, ebyen, nou menm kretyen, nou sipoze pran mikwo, nou sipoze pale fò pou nou di ke sa y ap fè a pa bon. Pa kite moun mete pawòl nan bouch nou pou di non, se pa vre, pou yo plen bouch nou avèk dlo, pou yo di ke nou pa ka pale. Se pa vre. Pawòl Bondye mande pou nou defann moun sa yo. M ta renmen nou konprann sa. Gen bagay k ap pase, fò w fè bri avè l, paske fòs fènwa k ap fè sa k pa bon, si w pa fè bri pou w rele dèyè l, li renmen fènwa, se kache l kache, l ap fè plis sa k pa bon. Fò nou rele anmwe pou nou di sa pa bon, ebyen, pou mechan an sispann. Lè nou ap gade Ayiti ankò, pou n ap gade sa k ap pase, kote gang pran peyi a, gouvènman an pa fè aksyon pou l kanpe gang yo, ebyen yon lòt ti malere li menm ki pa gen zam nan men l, bon, ki sèlman mande moun yo se pou yo defann tèt yo, ebyen se sou li yo kouri gentan arete. Pandan ke yon seri de gang ki tou prè anba bouch gouvènman an, bon, menm wè yo menm nan manifestasyon, pandan ke yo di ke yo mete manda dèyè yo pou arete yo. So, bagay sa yo ki montre w ke gen yon konfyolo, e se papa avèk pitit, se sa k fè mesye gang yo, yo kapab alèz fè sa yo vle nan peyi a, gang pa vle kite moun viv, ebyen, nou pa ka kanpe pou nou pa di anyen, pou nou kite gouvènman mafya sa a ap fè tout bagay sa yo pou nou pa di anyen. Fò nou di gouvènman mafya, stop, sa w ap fè yo, yo pa bon, ebyen, ou pa ka kraze yon pèp konsa, ebyen, fò nou kanpe pou nou pale, fè bri avè l, lè tout moun ap pale, ebyen, nou panse ke fòs fè nwa li menm, l ap sanse kouri, paske se konsa Satan li menm, li konsa l opere. Toutan ou kenbe bagay la sekrè ansanm avè l, li chita, l ap souse san w, epi w pa di anyen, l ap fin souse w nèt. Ebyen, men, si w santi li pran dwat sa a, li mòde l, li kòmanse souse, se tire pren an, di l lage w, ebyen, rele anmwe, ebyen, l ap kouri. Ebyen, nou genyen pawòl Bondye ki di nou, se pou nou pale e pou nou defann moun ki pa ka pale yo, moun ki pli piti yo, se sa li di. Ebyen, nan Pwovèb 31, ebyen, li di sa, e nou li nan Ezayi premye ankò, vèsè 17 la, di nou menm bagay la. Mezanmi, se tout sa m te pote pou nou. Mwen kontan paske m te ansanm avè nou e nan Pawòl Vivant. Ebyen, a la pwochèn pou yon lòt Pawòl Vivant. Pase yon bon moman. E mwen menm kounye a la, mwen pral lage nou nan men sè Dalila ki pral ba nou atansyon. N ap pase men sou tèt nou, ebyen, n ap kontan pou nou ansanm avèk Sè Dalila. Sè Dalila, nou salye w. Kòman ou ye? Nou salye tout moun k ap koute, chak grenn oditè k ap koute nou an jeneral. Se toujou yon plezi pou n avèk ou chak lendi nan lè sa a, nan emisyon pa w la, nan favorite emisyon w lan ki se L'honneur à la parole. E m salye w, frè Martino, m salye pastè, m salye tout staff teknik lan. M salye tout moun k ap tande, jis pou evite jalouzi, m p ap site non. M pa ta renmen bliye youn, so nan konsa, depi m di tout moun, enkli tèt ou. So, tankou m di nou, I'm so excited, today is the, like, tankou moun yo nan franse a, c'est le jour J. So, kote ke sa nou t ap bezwen an, tankou m te di nou depi semèn dènyè, nou vle monte sou chanèl la, so m ba w garanti kounya, teknisyen an m swete l pa ban m, you know. Non, pa gen bouden, bon bagay k ap tonbe, bon bagay k ap tonbe. Teknisyen an pa ban m foto la. So, lè m fin la, m pral retande tèt mwen. Paske m ta renmen retande tèt mwen. So, teknisyen, malè a ou. E pou m fè sa avèk tout oditè yo, depi w ta gen malè w ban m bouden la, jodi lendi sa a, mwen konnen n ap chaje w. N ap fè w peye amann. Paske pou jan m depanse enèji lendi dènye, epi pou m pa ka tande tèt mwen, so m ap goumen. Sa vle di m panse tout oditè, oditris yo ap kore m tou si sa pase. Nou dakò avè w, Sè Dalila, nou koute pawòl ou, nou dakò avè w, men jan wè nou di w la, daprè sa m ap swiv la, genlè se bon bagay k ap pase, yes, byen. Men pa bliye non, depi lendi pase m di w, m di w sa m wè, m pa fin si non. Sa vle di teknisyen an, fè efò, paske mwen, you can get fired, so be careful. Yes, jodi a byen, tout bagay byen, nou kontan. Ah bon, m byen kontan. Paske m mete yon bann enèji ke m pral oblije remete deyò jodi an. Jis pou m kapab eksplike oditè avèk oditris yo, tout moun k ap koute nou yo, ke sou kisa egzakteman emisyon nou an. Alò, ti ribrik ki gen anndan, tankou sèvitè a sot di, emisyon an se L'honneur à la parole. L'honneur à la parole, nou pale de plizyè bagay, li gen plizyè ti ribrik nou fè ladan l, jis pou, paske nou tèlman anvi bay, nou tèlman gen pou nou bay, nou oblije ap separe tikal pa tikal, pou n ka bay moso nan chak, paske nou gen pou n bay, e nou konnen w prè pou resevwa, e nou konnen w gen pou bay tou, e nou menm tou nou prè pou n resevwa. Donk, se yon sòt de echanj ke n ap fè. So, menm jan wè pastè fè ti ribrik ki pale sou fen de vi an, nou gen ribrik kote ke okòmansman nou konn pale, nou te konn pale de si w gen ministè, ou ka vin pale de eksperyans ou nan ministè a, bon e move kote. Pafwa gen moun ki anvi antre nan ministè a, ki gen apèl, men ki pè, e nou pale de sa tou. So, si w ta gen yon apèl pou antre nan ministè, so n ap ankouraje w, nou menm ap refere w bay pastè, e ki kab, menm si w menm ta gen pwojè al lekòl, tout bagay sa yo, Nou gen tout kalite jan pou nou ankouraje w, ki pou pèmèt ou sûr de desizyon ke w vle pran. E also, kounye a la, lòt bagay ki genyen nan emisyon, se ke nou gen ti ribrik ki rele relasyon an. Se kote nou pale de relasyon an jeneral. Relasyon, ou konnen, si w t ap chèche definisyon de relasyon, donk, nou t ap tèlman gen yon definisyon pou nou bay. Men an reyalite, nou pale de relasyon ant yon fi ak yon gason, sa nou ta ka di relasyon womantik lan. Nou pale de relasyon familyal, ki se youn nan kle relasyon yo. Nou gen relasyon amikal, nou gen relasyon nou gen nan lavi sosyal, oubyen sa yo rele acquaintanceship la. So, se yon relasyon kòmsi ou gen tout kalite relasyon. Relasyon moun ak moun an jeneral. So, ki trè enpòtan e ke sa vin pèmèt ke nou menm nou t ap panse nan kad emisyon an, li te kab ede kèk moun e sitou nou fè fokis sou kesyon relasyon womantik lan, paske gen anpil moun ki swa te nan relasyon o kòmansman epi yo echwe, men yo tèlman te blese, sa vin fè yo pè rekòmanse. Gon pakèt moun k ap viv la, y ap viv sèl, gon bann selibatè, e ki prèske vini andisi. Nou vin di ke it's one time to live. Bondye voye w sou tè a, li di, il n'est pas bon que l'homme soit seul, il n'est pas bon que la femme soit seule too. So, sa vle di ke se jwenn yon moun, jwenn yon patnè, tout mal bezwen femèl, tout femèl bezwen mal. So, which is like, tout moun, nou genyen, Bondye kreye w, ou gen dwa pou chwazi pou gen relasyon avèk yon moun, ke Bondye, nou toujou ankouraje w, mete Bondye devan, e lè w met Bondye devan nan chwa ke w ap fè, nan chwa ke patnè, m ba w garanti, there is no way ou ka echwe. So, chak moun ki la, nou ta renmen ou konnen, moun k ap tande nou, nou ta renmen ou konnen ke ou gen enterè make pasaj ou sou tè a. E nan fason w ap make li, se nan relasyon w pral gen avèk moun, nan fason w pral trete moun, nan fason w pral viv avèk moun, nan fason w pral bay antanke moun, e nan fason tou w ap resevwa antanke moun. Nou pale de relasyon, e nan kad relasyon nou t ap pale, nou t ap ankouraje moun sa yo nou santi ki gen yon bad eksperyans, e nou te ankouraje w nan sans kijan pou yo prepare yon date. Kisa nou ba yo pale de kritè ke w ka chwazi yon moun, nou te bay tout definisyon sa yo. But nou prè pou nou refè yo, pou nou toujou bay yo ankò. Men sa ki enpòtan se ke feedback ou vrèman, vrèman enpòtan pou nou, paske nou pa vle ap vasiye, nou pa vle ap over and over pou n ap di menm bagay yo. Nou ta renmen santi ke sa nou di yo, li al jwenn yon moun, li itil yon moun. E sa k pral ankouraje nou pou nou fè plis rechèch pou ou. Se sa k pral ankouraje nou tou pou nou kòmsi mete plis aktivite, ajoute plis bagay nan emisyon an. Lè w ban nou, swa ou voye ekri nou, oubyen ou poze kesyon, swa w rele radyo an, ou konprann, so ou patisipe nan emisyon an, n ap apresye sa. Se sa k fè nou ankouraje w, tout moun, ke w te jèn, ke w te nan relasyon deja, ou welcome. Ke w poko nan relasyon oubyen ke w nan yon aktyèl relasyon, you welcome pou vin ban nou. E si w se yon moun ki marye, ki gen dè zane d'eksperyans, se egzakteman ou menm n ap chèche paske eksperyans ou, n ap aprann de ou. Ke l te movèz, ke l te bòn, ke se te kèlkeswa eksperyans ke w genyen an, l ap itil. Paske lè w ban m yon bòn eksperyans, li pral pèmèt ke m aranje pa m nan pi byen toujou. E lè w ban m yon movèz eksperyans ke w te fè, m aprann de li pou m pa tonbe kote w te tonbe a. Sa vle di kèlkeswa sa w di an, li itil. Ke w te fè bon, move, l ap itil mwen menm menm ki fèk ap vini, tout lòt jèn moun ki fèk ap vini nan kesyon relasyon. Alò mwen, m pa fèk ap vini non, antre parantèz. So, m pa nan relasyon pandan trè lontan, men m ap pale pou moun ki petèt ki gen ti perèz, moun ki gen ti tandans, moun ki panse ke yo nan wòs relasyon, nan pi relasyon ki ever egziste, moun ki panse gen moun ki nan relasyon ki pi mal, gen moun ki pase pi mal pase w, lè sa w pral value, ou pral valorize relasyon w ap viv lan, lè ke ou jwenn yon moun, lè ke ou jwenn yon moun ki pale de eksperyans pa li, sa pral pèmèt ke ou menm, ou konprann, ou evalye pa w la, epi w al ba l plis konsiderasyon. So, jodi a, n ap di w tout sa nou, m ap eseye site yo pou ou, men jodi a la n ap plis fokis sou mo relasyon, m ta renmen nou ban nou ti definisyon tou kout de kisa k on relasyon an jeneral. Konprann? So, on relasyon se on bagay ki, se on rapò, se on kontak ki gen ant de moun oubyen on gwoup de moun, oubyen, you know, toutotan gwoup lan pi gwo, oubyen on sosyete, oubyen on antrepriz, sa vle di, relasyon an jeneral, se pa on bagay ou ka fè pou kont ou. Se pa on bagay ki ka fèt. Pou l rele relasyon, fòk li gen on dezyèm pati ladan l. Sa vle di, li ka fèt an de moun. Si n ta pran pa egzanp, yo di an jeneral gen kat tip de relasyon, an jeneral. So, yo pale de relasyon familyal, toujou se pi gwo relasyon an, ou konprann? Byen ke mwen menm toujou renmen met relasyon womantik lan avan, ou konprann sa m di w lan, rezon an, se paske se womantik ki bay fanmi. So, pou mwen, m t ap mete nimewo 1, relasyon womantik. Men womantik lan li menm, li pral vin fè relasyon familyal, paske se nan womans ou jwenn fanmi, fanmi vin konstwi apati de, you know, de moun ki te ansanm, ki vin renmen, ki apre sa ki antre nan relasyon fanmi, yo marye, epi pitit fèt, so vin ba relasyon fanmi. Epi gen relasyon friendship, sa vle di relasyon ou pral gen ak moun a moun, fason ou pral nan kontak moun nan antouraj ou, ki pral vin zanmi prè, zanmi lwen, tout kalite. Gen lòt relasyon yo konsidere kòm acquaintances, so like relasyon ke ou pral gen avèk piblik ou an jeneral around you. Sa vle di, sa ki enpòtan nou menm, ki sitou nou fokis, se relasyon fanmi, relasyon an jeneral, men relasyon fanmi womantik lan, li trè enpòtan pou nou. Rezon paske nou ta renmen tout moun selibatè ki kòmanse tounen selibatè an dursi an, nou t ap ankouraje w pou w ta pran yon chans ankò, pou w eseye ankò. E menm si w pa ta selibatè ki nan yon relasyon ki santi relasyon ap mal mache, n ap ankouraje w rele nou, ekri nou. Non sèlman n ap ede w, n ap priye pou ou, n ap ede w priye, men sitou n ap ba w kèlke konsèy tou, petèt ki ka amelyore an fason w ap fonksyone nan relasyon. Petèt ke w konn panse se moun ki anfas ou an ki wrong, o rezime se ou menm ki wrong. Petèt ke w gon fason. Mwen m toujou di moun sa, si w pral Orlando, ou rete Kissimmee, there is many way. Si w te itilize Jong Yong, ou wè l pa bon, ba tèt ou yon lòt chans, pran Obiti. Ou konprann? Pa vle di paske se ou ki abitye avèk Jong Yong nan, se li w ap itilize depi dèzane e ladan pou w rete. Ou itilize l depi dèzane, ou wè l pa mache, li pa bay rezilta. So, pran, eseye Obiti pou wè, ou konprann? So, eseye lòt wout, paske pafwa wout nou konn itilize an, tout bagay ale, tout sitiyasyon ale, tou depan de sikonstans lan, epi de moun nan tou. So, gon solisyon ka itilize pou mwen, li pa valab pou frè Martino. Li ka valab, m ka itilize l a frè Martino, m reyisi, but lè m itilize l a pastè la, li pa reyisi. So, se sa k fè, a chak sitiyasyon, gen, ou konprann, solisyon pa yo. So, se sa k fè mwen menm m ankouraje w, se pa paske w te nan yon relasyon, ou te fè yon timoun, moun nan twonpe w, oubyen moun nan ale kite w, ou di mwen moun nan, you know, moun nan vyole konfyans ou, sa pa vle di lavi fini. Ou still jèn, epi nou pa janm twò vyèy oubyen twò old, jan moun yo ta di a, twò vyeyi pou renmen. Nou ka renmen a tout aj. Ou konprann sa m di w lan? E so, se sa fè mwen m ankouraje tout moun ki petèt ki te echwe oubyen ki poko gen yon relasyon, it's time to have one. And m pa pral pale, m pa pale, menm si m ta renmen timoun yo ap tande, men m pa pale timoun kòmsi ki poko, timoun ki nan fèk nan high school, ki poko kòmsi gen plan. M pa pale pou timoun piti sa yo. Men m ap pale pou moun ki gentan gen matirite, sitou moun ki te echwe yo. M fè yo konnen, there is hope. And si w rete ansanm avèk nou, nou kapab toujou eseye, ou konprann, akonpanye ou. Nou pa pral chache moun ba ou non, e pa sa n di. But sa nou vle di w, se ke avèk kèlke konsèy ke nou kab ba ou, kijan pou kòmanse yon relasyon. Espesyalman mesye yo, pafwa de nos jours, medam yo santi nou yon ti jan twò apach. Kòmsi nou twò wap wap sou relasyon yo. Medam yo renmen sansyalite, renmen romantic, renmen feel like tendresse. So lè w wach wach sou bagay lan, nou pa pran tan pou n konn moun nan, nou prese, ou konprann? Lè nou wòch moun nan, pafwa moun nan nou pa bay chans, moun nan chans pou l konnen nou, nou menm tou nou pa gen chans pou n konnen moun nan. Se sa k fè nou eksplike, ou sipoze konnen kisa w ap chèche nan yon relasyon. Ou sipoze konn sa w bezwen nan yon relasyon. Pa egzanp, ou di ou se yon gason, kisa w ta renmen, ou ba tèt ou objektif, ou di men kisa m ap chèche nan yon fi. Mwen menm pou yon fi pou l vin madanm mwen, men ki kalite m ta renmen ke fi sa a genyen. Ou konprann, menm jan ou menm fi tou, se pou ou di, mwen menm pou yon nèg ka vin mari m, anvan pou yon nèg foure yon bag nan dwèt mwen, men ki kondisyon pou l foure yon bag nan dwèt mwen. Sa vle di, men ki kalite m ta renmen moun nan genyen. Lè w ba tèt ou objektif pou moun nan ta gen, pa egzanp, ou konnen pa gen moun ki pafè, right? So, ou gen dwa ba tèt ou yon limit, ou chwazi 5, at least 5 a 7 kalite. Ou petèt plis, si w se yon moun ki pli egzijan. Men omwen ann di ke w chwazi 5. Si nan 5 lan, mwen jwenn 3 ladan l, oubyen mwen jwenn 4 ladan l, gen youn mwen pa jwenn, m ap pran chans mwen paske m p ap jwenn la femme parfaite, ni l'homme parfait. So, fò w kapab mete bagay lan a little flexible. Sa vle di ou fè bagay lan yon ti jan fleksib. Fò w rankontre moun nan halfway. Ou gen dwa pa petèt la femme la plus intelligente, men m t ap chache yon fi ki entèlijan, yon fi ki kokèt, bèl grenn fanm, epi yon fi tou ki, you know, ki ap travay, m pa konnen, ki sa w ka chache, ki gen krent pou Bondye, ou wè sa m di w lan, yon fanm ki pwòp, ki gen matirite, you know, yon seri de kalite ke nou te kapab yon fanm ki tann, oubyen ki pa, kòmsi ki gen, m pa konnen, ki gen espri matènèl, ki gen good communication, sa se sa m ta renmen moun nan gen. Men si m voye je m gade m wè fi an tann, ou konprann? Si m voye je m gade m wè se yon fanm ki soumiz, m voye je m gade m wè omwen fi an se yon fi, kòmsi m ta di w lan, ki entèlijan, ou konprann sa m di w lan, ki gen matirite. Si l ban m 4 nan 5 lan, oubyen nan 7 la, m ka pran chans mwen avè l. M met Bondye devan. Men m pa ka paske m gen 7 bagay, nan 7 bagay la, fò moun nan otomatikman premye 5 lan, si l pa jwenn li, I'm out. Mwen m pa ladan l. Si se konsa, ou fò pa twò bagay, paske ou menm tou ou chaje ak defo, ou menm tou ou chaje avèk yon bann bagay kòmsi ki pa konplè lakay ou ke fi ap chèche. Men ou konnen, la femme pi gen plis tandrès, pafwa yo pi pasyan. Yo ta di, bon, m te bezwen li half half, m te bezwen 5, oubyen m te bezwen 6, mwen jwenn 3, men malgre m manke 3 yo, m ap pran chans mwen avè l. Paske se premye enpresyon an gentan konte, paske gentan gon atirans pou moun nan, men nou ap chache kalite an. Se sa fè gen moun tou ki poko vrèman konnen kisa, ki definisyon yon date. De nos jours, definisyon date tounen yon lòt bagay, paske moun nan vin konprann ke date yon moun se mennen l nan kabann ou, which is different, way different than what date means. Nòmalman, pou date ta mean something, an reyalite, date sa vle di se rankontre ak moun nan, lè w soti m di m pral date somebody, that don't mean I'm going to this, m pral nan kabann moun sa. Sa vle di, m pral eseye rankontre ak moun sa pi souvan. Ann pran pa egzanp, se yon moun ke nou te rankontre nan travay. So, e djòb blan vin fè, nou pa gen tan pou n pale. Tou senpleman, je m, rega m tonbe sou rega m kwaze rega, epi gon atirans. Mentnan, m jis bezwen konnen moun sa mye. Epi pou m konnen moun sa mye, m bezwen al rankontre ak moun sa, pou m pale avè l, pou m sòti, pou m konn sa l renmen, pou m konn sa l vle, pou m konn ki objektif li, sa k nan tèt li, blablabla. Tout bagay sa yo, se yo ki pral atire mwen, ki pral pèmèt ke relasyon ke nou vle kreye a, pral grandi. Mentnan m vin konnen moun nan, m ka pale de moun nan, si yo di men sa m di a, so that's my friend, or that's my girlfriend, that's, but you don't know nothing about your girlfriend or your friend. Ou konprann? Si w pa sòti, si nou pa ale, nou te pale tou pou nou di eksplike moun yo. So, menm lè ou wè moun nan, ou atire avè moun nan, kounye a ou vle envite moun nan nan date, mentnan, m konnen mwen, mwen ti jan old fashion. So, si w vle envite moun nan nan date, ou menm antan, espesyalman gason, se ou ki fè. Le pli souvan se gason ki fè premye pa. Pafwa fi an li menm, menm lè l ta vle fè premye pa, se ke li mete l fasil pou ou. Lè fi a enterese oubyen li te gentan enterese avan w, li gen dwa pa vin sou do pye w, men ou menm li mete w nan sitiyasyon pou ka remake l. Sa konn majorite ka yo, e se gason ki fè premye pa. Men pa bliye, fi an mete l fasil pou ou, sa vle di fi an gen dwa te enterese avan w. Paske li fasilite premye atak ou fè a, li fasilite, paske si fi an wanna be mean, she can be mean. Si ou pa enterese, she can be mean. Ou pral fight to get pou jwenn li. But lè fi an li menm pèsonèlman enterese, she make it easy for you. Donk, se pral ki atirans ki genyen youn anvè lòt, ki pral pèmèt ke bagay lan parèt pi fasil pou ka envite moun nan nan date. Mentnan nou di, so, otomatikman ke ou rankontre ak moun nan, ou di, ah, ou di ou vle ale dine avè mwen, ou vle ale, kesyon pou nou konnen youn lòt pi byen. Men m pa konnen non, mwen m pa gason. M pa konn ki langaj nou itilize, men kanmenm, sa m konnen se ke ou envite moun nan. Chak moun gen fason pa yo apwoche moun. Neyanmwen, tout plis souplès ou mete, plis jantiyès ou mete, e se plis chans ou genyen pou moun nan aksepte. M ap pale avè nou, mesye yo. So, epi anplis, galantri an tou, sa konte. Nou menm medam tou, nou konnen lè yon nèg enterese avè nou. No matter what, sa yon moun nan ta di, pa gen moun ki egare, konprann, e gran timoun nou ye. So, depi yon nèg enterese avè nou, w ap gentan konnen ke nèg la enterese avè w. Sa w gen pou fè, ou menm tou gason, si w gentan konnen a ki entansyon ke ou envite fi an, li toujou bon, you know, nan date la, ou envite yon fi, ou gentan mete moun nan otomatikman, ou mete l sou men l, e ke otomatikman ou vin avèk flè, w ap rankontre ak moun nan, you know, e anplis de sa, chwa ke nou fè de andwa kote nou vle ale an trè enpòtan. Kote nou chwazi pou n al nan date lan vrèman enpòtan pou yon premyè fwa. Dezyèm bagay, ale nan date lan tou nan, tou depan de kote w prale nan date la, li gon fason pou abiye. An pran pa egzanp, se yon first date. Ou pa ka di w pral nan first date pou di mwen envite moun nan nan movie, oubyen w envite l nan yon konsè. No. I mean, ou te ka envite l nan yon konsè oubyen nan yon movie jan w di an, wi, petèt ke se konsa ou wè sa ki atire atansyon moun nan. Men avèk tout a lentansyon ke aprè movie an, ou pa ka pran movie an two ta, paske se premye fwa l nan date ak moun nan, moun nan pa t gen pwojè pou rete two ta. So, fò pa ta pran seyans ki pi an dènye an, paske otomatikman, premyè ou sòti an, fò gen okazyon aprè pou nou pran yon vè. So, sa pral pèmèt ke nou gen okazyon pou nou pale. Paske objektif date lan, an reyalite, se connaître mieux la personne. And in order pour mieux connaître la personne, il faut passer du temps avec la personne. Ou konprann? E nan sèl fason ou pase tan avèk moun nan, se lè w kreye tan, fò w chwazi yon andwa ki pral favorize w, ou menm ki bezwen met jènjan w deyò, fò w chache yon, ou chwazi yon andwa ki pral ba w okazyon pou gen chans pou pale a fi an menm. Konprann? Sa vle di ke premyè date lan toujou pi bon lè w al nan yon restoran. Se sa, we have time. N al nan yon restoran, nou chita, nou pale, letan pou manje an, ou fin fè order a, ou order yon appetizer, ou konprann? Ou fè pase letan. Ou konprann sa m di w lan, mesye? So, w ap vini, w ap di, non cheri, nou poko ap pran gwo pla, ann order yon appetizer, ou vle yon bwason, quelque chose à boire, yon bagay konsa. You know, if you want something to drink, and now you go, apre w fin mande yon bagay pou bwè, ou konn mande yon appetizer, ou konprann? Tout sa se okazyon w ap fè pase letan, ou wè sa m di w lan? E toutotan w gen plis tan, ou gen plis okazyon pou di plis pawòl. Men nan letan pou pran appetizer a, l pa pran tan pou l prepare appetizer a. Lè w fin pran appetizer a, kounye a la w pral order manje w vle an, the main, ak manje ki pi enpòtan. So, kounye a w pral mande manje an, li pral pran lòt tan ankò. Tout sa se tan ou menm ou gen, letan pou manje an pare an, li pral ba w plis tan pou pase avè demwazèl lan, avè madam nan, kèlkeswa jan w vle rele l nan, e ou gen plis tan pou pale, ou konprann? Epi lè w ap manje, ou pa bezwen fè vit fini, se manje w vin manje. An reyalite, pa paske w vin manje poutèt ou grangou, men w vin se paske w bezwen pase tan avè demwazèl la. Pa bezwen ap plen chak bò bouch ou. Ou konprann? Bouch ou pa gen bezwen anfle avè manje an, paske w prese pou fini, men m konnen manje a gen dwa bon. Men se pa yon rezon tou pou plen tou de bò bouch ou. Konprann? So, se pa yon ti konpòteman a tab tou, ou konprann? Lè nou jwenn moun nan, konnen kote ti napkin nan ou wè yo mete a, ou konprann? Ou pa pral pran l pou al mete nan kòlè devan kole chemiz ou, ou pa ti bebe, ou pa met bavèt. Konprann? Ou ranje bagay lan, demwazèl tou montre moun nan ou gen klas, ou wè sa m di w lan? Kout bra ou pa bezwen sou tab la. I mean, kout bra ou gen dwa sou tab la si n ap dyaloge, pa gen manje. Men otomatikman ke manje a, pla a sèvi, kout bra ou pa bezwen sou tab lan. Ou wè sa m di w lan? Plis de sa, mademoiselle, ti bouch ou gen woujalèv, woujalèv ou pa bezwen rete nan vè lan. You know, se pou sa ou gen napkin nan, you wipe it first. Ti teknik, bagay ki pou montre moun nan, oh, fi sa gen klas, you know, mesye sa gen klas, ou konprann, mesye, madanm, madanm la pral chita, Se ou konnen, ou rale chèz la pou li, demwazèl la si se ou ki al chèche li. M ka gen yon ti mosyon. Oh, ok. Ah, m la, m ap swiv. Pa bliye, m ap swiv. Yeah, w ap swiv. M p ap kite w kraze moun yo twòp. Bon, e si mesye a se yon bosi l ye? Ou panse l ka chita sou tab la san men l pa kout bra l pa sou tab la? Bon, si l bosi, si l bosi, sa se autre chose. Yon moun ki gen andikap, nou pa gen pou n ap, you know, nou pa opine sou sa. Yon andikap se yon andikap, you know. E m panse ke yon andikap tou, l ap gen yon chèz ki plizoumwen, li ka mande yon chèz ki plizoumwen apwopriye a, you know, avè fason li ye a, kondisyon li. So, which is like something different. It's the same like when nou ale nan restoran, ou ale avè babies and toddlers, like timoun piti. So, ou konnen gen spesyal chèz pou mande pou timoun, paske gen timoun piti. So, like I said, tout bagay pral apwopriye avèk kondisyon moun nan. Ok. Sa yo rantre, tout depan de, si ou gen solisyon du moment, ou konprann sa m di w lan, pa rapò avèk sitiyasyon an, ou gen solisyon imedya. But, an jeneral, tankou n ap di, si moun nan, ou rive sou tab lan, ou konprann, e si w ap sòti a fi an tou, fi an, si se ou k pral chache fi an tou, fò make sure ke ou di fi a, ah, se yon jeep m gen, oubyen se yon vwati mwen gen, paske tout depan de ki machin ou gen, ki pral fè w konn ki sak ou fi an mete, you know, si w pral nan tèl restoran, ou oblije avèti fi an, menm lè w ta vle fè l fè yon sipriz, men fè l santi, si l pral nan restoran de klas, ou konprann, li pa kab vin avè l sapat, li pral nan five star restaurant, tout sa yo antre an liy de kont pou moutre w nivo dedikasyon moun nan, konprann sa m di w lan, nivo nan konpòteman li, sou moun nan bagay. Ou pa kab, you know, zèl sapat nan pye w, you know, lè w rive, moun nan pral, ou pa sipoze underdress, ou pa bezwen extra, paske ou pa pral nan maryaj, se pa nan maryaj yo envite w, but at the same time, ou pa ka underdress tou. Ou konprann sa m di w lan? So, tankou tout fi, tout fi, m ta di sa, tout fi kokèt konnen, yon fi pa sipoze pa gon yon ti bout rad nwa, yon ti bout rad wouj nan klozèt ou, because yo mache a tou lè kou. So, sa se yon ti poul m bay medam yo, kèlkeswa kondisyon ale, epi yon ti salon, yon ti sandal demi talon, kèlkeswa lokazyon, ou p ap janm underdress. Ou konprann sa m di w lan? So, mesye, pa mezi de prekosyon, pral yon kote oubyen ou pa bagay, si w pa fin si de kote ou prale an, ya toujou mete yon chemiz, si w mete yon chemiz manch long, ou mete yon ti chemiz anndan pantalon, ou toujou parèt serye. Ou konprann? Ou pa pral mete bout jean, ou pa mete ou an tenis, e sonje mesye yo, depi w mete jean, li toujou pi bon pou mete l avèk an tenis, oubyen yon ti Chinese, you know, ti soulye, ti tenis bagay yo, yo rele yo Chinese, m pa konnen. Ayiti, nou gon tandans rele yo ti Chinese. Bon, ou pa pral pran gwo pantalon 3 leve, ou pran gwo, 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 gwo tenis ou met nan pye w. Lè sa pye w sanble avèk gwo, gwo je. Ou konprann? So, tout teni yo enpòtan. Ou konprann? Sa, ou pa pral pran yon pantalon twal pou mete sou ou, epi ke pou nan tèt ou. You know, so li pa rekòmande. Fò, you know, gon fason pou w ye. Paske lè w rive kote an, ou konprann sa m di w lan, fòk ou parèt, you know, pou moun pa ap gade w sanble yon moun espesyal. Ou pa yon sipèsta, ou pa yon atis, ou pa yon moun k ap chache atansyon. Se yon sèl atansyon w ap chache, se atansyon moun ki avè w la. So, ou ka byen senp, but classy. Ou konprann? So, m ankouraje nou nan sans sa, pa al fè, medam, w ap bezwen al mete all the makeup, tout bwat makeup ki gen nan store a, mete nan vizaj ou. Li pa, yon ti bagay byen senp, yon ti sòti nan laprèmidi, ou konprann? So, tout sa enpòtan. Anplis de sa, medam, mwen menm toujou rekòmande, celui qui invite, c'est celui qui paie. Mwen menm, si je t'invite, je paie. Tu m'invites, tu paies. Tout senpleman. Sa se old fashion. But, medam, se pa paske ou konnen se mesye a k ap peye pou w ap chèche pla ki pli chè lan, e ou pa menm ka manje, kò ou wè ze de kavya, ou annik òdè ze de kavya, epi l pa gou nan bouch ou, paske ou pa blan fransè, w ap manje ze de kavya. So, ou òdè bagay ke w panse, ou konprann? Paske li fè lèd, ou al òdè w manje, moun nan peye l byen chè, epi w ap kite l sou tab la, ou pa ka manje l. So, li vin montre ke se yon mank de savoir vivre. W ap bezwen ap mande chanpay, ou konnen ou pa good an alkòl, so pa al mande bwason ki alkolize. Ou konprann? Depi lè w ap òdè a, ou di a, m pa bezwen bwason non alkolize. Si w wè yon bwason ou wè ki ta enterese w, non atire w, ou konprann, ou ta di, Èske moun ap mande sèvè lan, èske sa gen alkòl? Ou konprann? So, tout sa yo antre an liy de kont. Apre sa, se, pou m di w, w ap bezwen mesye an paske li òdè manje a, w ap ede kase kou pou bezwen wè konnen konbyen kòb manje a koute, èske misye fè yon gwo depans. Se pa sa ki pral enpresyone mesye a paske w pral montre l pou pran pla ki pi chè a, e pa sa k ap fè l konnen w se yon fanm ki chè oubyen se yon fanm, you know, whatever, jan yo di l lan, se yon fanm ki expensive ou se yon diva. E pa sa, okontrè. Ou konprann sa m di w lan? Ou pran sa w bezwen, ou menm tou mesye, ou pran sa w bezwen, ou pa bezwen ap show off. Oh, mete w comfortable, ou met sa w vle la, sa w renmen, m pa kè, m pa gen pwoblèm. You know, ou pa bezwen ap ouvri lekòl, ap chèche enpresyone, pa fè anyen ke w konnen ke ki pa ou menm. Rete ou menm, paske lè w fin show off at the end of the day, yo pral dekouvri w. Paske lè w ap show off, ou pa ka kenbe l pou lontan. E lè w ap bay manti, yon premye manti, depi w te gentan bay li, ou oblije kontinye. Se yon anchènman. Manti se yon anchènman li ye. Se premye manti an se yon mayon li ye nan chèn nan. Otomatikman w bay youn, ou oblije pou w ka kenbe sa w te bay lan, ou oblije bay yon dezyèm. Epi se gade w ap gade gade w wè tout relasyon chita sou mansonj, paske gen yon premye manti w te bay, ou oblije kenbe l. Ou pa bezwen al prete machin. Se yon ti vwati ou genyen, fò w pase kle a twa kat fwa pou l start, ale avè l. Oubyen si w pa ka ale avè l, pran yon rento, fi a ap tou wè se yon rento k nan men w. E pa al pran machin e pastè a ou wè ki se yon gwo Mercedes Benz pou w vin montre epi aprè twa kat date, sou twazyèm date la ou pa ka tounen avè l. Ou konprann? So, tout lè w ap show off, w ap chèche montre, ap chèche enpresyone, men nan kounye a, lè moun nan vin dekouvri ke se ou sou manti, ou vin desevwa l. So, tout sa yo antre an liy de kont lè w pral rankontre yon moun, lè w deside pou chwazi yon moun pou fè vi w, li toujou pi bon. Anplis de sa, lè nou rive nan relasyon, nan randevou an oubyen nan date lan, kèlkeswa jan w rele l lan, li toujou pi bon pou tande. Ou konprann sa m di w lan? Ba moun nan chans pou l pale. Pa pede dekoupe l a chak fwa l ap di yon bagay. Ou pa janm kite l fin tèmine yon fraz paske w ap etale konesans ou, w ap chante kantamwa w, ou konprann? So li mye lè w tande, w aprann plis ke lè w pale. Ou konprann? Pa egzanp, mwen menm la, m fè tout tan sa m ap pale la, m pa tande anyen. So, nou, n ap pran epi mwen m pa jwenn. Ou konprann? Paske m ap vide atè, tèlman m vide atè, paske ap mande poze m kesyon sou bosi. So, fason pou m di nou ke li toujou bon pou tande, e ba moun nan chans pou l eksprime l, kite moun nan pale, paske ou vin la pou, e aprann ou vin aprann kiyès entèl ye. Men nan, in order pou konn kiyès entèl ye, se nan sa l ap di, nan fason l panse, nan lojik li, nan fason kòmsi li kòmante pa rapò a tèl ou tèl sijè. Ou konprann? Anime rankont lan. Ba moun nan pa rive yon kote, nou toulède silans. Ou pa ka rive ou vin nan yon date, se yon ti tan vin pase a moun nan pou nan telefòn ou. M konnen gen de apèl emergency ou kab resevwa yon apèl, men otomatikman ou pran telefòn nan, si ou oblije pran l, ou pran l, men w ap di moun nan ou pa ka fè plis ke 2 a 3 minit. M di well, ebyen ok, pa gen pwoblèm, mwen yon kote la, èske m ka rele w nan inèdtan, nan dezèdtan, oubyen m ka rele w demen maten, paske m vrèman yon ti jan okipe la kounye a, bagay konsa. So, li enpòtan paske lè sa w montre moun nan ke w gen enterè, ou bay sa l ap di yo enterè. Men moun nan ap pale avè w tèt ou tèt anba nan telefòn ou sou Facebook, ou sou TikTok, epi sa k pi deranjan se paske lè moun nan ap pale avè w, epi w ap epi w tonbe ri pandan se tan moun nan pa di anyen k funny. Sa montre ke w vrèman pa gen klas. Ou konprann? Paske ou pèdi nan sa w ap gade an, ou wè sa m di w lan, epi ou pa menm, se kòmsi moun nan ap voye wòch nan lanmè. Sa vrèman, vrèman, si w pa enterese, ke w end up date lan immediately. Olye w mete moun nan nan sitiyasyon anbarasan pou w ap montre l ke ou pa enterese avè l, se kòmsi ou abese moun nan. E ou abese tèt ou tou, paske w vrèman enpoli. So, tout sa yo se bagay ki antre an liy de kont. Konprann? Also, ou pa oblije, tankou m te di, ou pa bezwen mete yon talon twò. Pafwa gen restoran ale, ou oblije pran liy, ou oblije fè yon ti kanpe pandan petèt 30, 40, pafwa inèdtan, menm si w ale nan wikenn. Sitou la pou ki timoun piti nan wikenn, se tèt chaje. Lè w al nan restoran, ou ka fè 30 a 45 minit kanpe jis pou antre yon kote pou al manje. So, e sa fè w pa oblije mete yon talon ki twò wo pou fè w enkonfòtab, pou w ap swe la nan men mesye an, san l pa konn ki maladi w soufri, pandan se tan tout moun nan air conditionné paske talon an twò wo. Ou konprann sa m di w lan? E tankou, e si se yon lòt kote w ale tou, yo pa ka di w, men se paske w ap vin nan resto, ou bezwen mete gwo tèt vès ou, mon frè, yo pa mande w vin preche, ou pa bezwen mache a bib ou. Depi w mete chemiz ou anndan pantalon w, ou ranje chemiz, sitou si w mete yon chemiz manch long, ou pa oblije met kravat, ou konprann? Sa ka rive, tou depan de restoran, but, you know, depi chemiz ou anndan pantalon w, ou gon chemiz manch long, gon kote w antre, tout peyi pre pou ou. Si soulye w byen pwòp nan pye ou, ou konprann sa m di w lan, ou byen fre, alan se just rad, ti rad ou byen pase sou ou, ou look good. Ou pa bezwen fè w gon gwo tèt vès sou ou la, ou pa pami lè minis la, e pa bare randevou ministeryèl, e pa preche yo vin mande w vin preche la pou w ap pran gwo tèt vès. Ou pa t gen anyen la pou w ta met tèt vès. So, you still can look good. Ou konprann sa m di w lan? So, nan tout sans lan, pa al mete gwo chapo nan tèt ou tou, ou konprann? Ou pa ka ap vin nan restoran, ou envite moun nan epi linèt nwa w nan je w. Mezanmi, linèt nwa pa ka ale swa. Ou pa ka pran gwo linèt nwa tankou frè Matino pou ap met nan je w, li 7 è, 8 è di swa, l gentan fè nwa, epi men gwosè linèt nwa nan je w. Frè Matino, bagay sa yo pa fèt. Ou konprann? So, ou oblije, oubyen gwo kepi w, gwo chapo nan tèt ou, li pa enteresan. E anplis de sa, medam yo pa ka di w tout. Si se pa nan restoran ale, yo di w, moun nan di w la pou konte nan tèl pak, tèl pak, nou prale nan pak nan. Ou pa ka pral nan pak, ou pral mache nan zèb, pou pran talon kikit, come on. Ou konnen talon an pral pede antre nan pèse zèb lan, pral antre nan tè, ou pral pye w pral pede kole. Sa vle di, e sa fè tou depan de andwa ke nou chwazi pou date lan ki pral pèmèt nou konnen ki teni pou nou pran. Ou konprann sa m di w lan? Ou ka mete yon ti sandal pla, ou konprann sa, si w mete pantalon, ou ka mete yon ti bout jean, se nan pak ou prale, mete yon ti chemizye, yon ti bagay byen delika, paske sa ka rive ke yon ti briz ka vante, ou pa mete do w twò kale. Yon ti briz ap vante pou w gentan santi w two frèt. Ou konprann sa m di w lan? Se aprè midi li ye, se leswa, se, you know, tout sa rantre an liy de kont. Epi, sa k enpòtan, se ke mete tèt ou comfortable, ou konprann sa m di w lan, lè w ap rive pou w relax, pou w nòmal, e sesi, pou w pran son, pou w tande moun nan k ap pale, pou w ka konprann, pou w ka poze kesyon, ou konprann? E tankou m di nou, aprann tande youn lòt. Se deja, se yon mwayen, paske youn nan bagay ki kle nan tout relasyon, se la kominikasyon. E pou gen kominikasyon, se depi nan ti date sa yo, nan ti rankont sa yo, ou pral wè èske moun nan gen yon kominikasyon ki fasil. Èske, paske gen moun nan ki ekstrèmeman difisil, li tèlman ap moute nan yon nivo, lè w nan pwen A, li gentan nan pwen F. Tèlman lwen de ou. So, e sa fè li, kominikasyon l pa fasil. Men nan fòk gentan ka jere bagay sa pou wè nan ki nivo tant relasyon nou ap avanse, e èske n ap kapab jere kominikasyon antre nou, ki se youn nan twa kle ki genyen, twa kle esansyèl ki genyen nan yon relasyon. So, se sa fè mwen ankouraje nou nan sans sa. E m pa konnen, Martino, si w toujou, si w ap tande m toujou, si w gen lòt bagay ou vle ajoute. Neyanmwen, tankou m te vle, jodi an te pale nou de kisa ki relasyon, epi omwen tou kisa ki date, ou konprann sa m di w lan, e ki konpòteman w ta sipoze genyen lè w pral nan yon date. E lè nou vini lendi pwochen, nou pral pale de kalite, petèt ki te kab kritè de chwa ke w pral genyen. Konprann? M ta konseye kritè de chwa pou mesye yo, kritè de chwa pou medam yo. I mean, n ap eseye ede w kèk kalite oubyen sa w ka rele kalite ke w ap chache nan yon moun, w ap chache nan yon fi, ki kalite w ap chache nan yon gason, ki sa omwen ki twa kalite ki te ka pi esansyèl pou ou, si w ta jwenn nan yon fi, ou panse w ka kòmanse lawout, oubyen nan yon gason, ou panse w ka kòmanse lawout. Sa vle di ke E o rezime, nou bezwen konnen ke ki konpòteman pou nou genyen lè n al nan date. E Martino, si gon bagay m bliye, fò w fè m sonje, nan matyè de date, m pale de teni an, kijan pou n chwazi teni, kijan nou chwazi andwa pou n ale, nou di andwa yo, tou depan de andwa, but li toujou favorize andwa ki pou pèmèt ou gen plis tan pou pale avèk moun nan. E nou pale tou, alò, tankou m di nou, m kite nou